Bonswa tout moun, kòman nou ye? Mwen vin di yon gran mèsi avèk tout moun ki abòne avèk chanèl la e ki like, mwen di nou yon gran mèsi. Aswè a, nou vin pale de 6 bagay lè w fenk renmen pou w pa fè nan relasyon an e ou ka jwenn siy tou ki demontre w pou w pa kontinye. Premye bagay nan yon relasyon ou fenk kòmanse pou w pa fè, se pa bay manti. Se pa paske ou fenk rekonèt yon moun, ou antre nan relasyon avè l, ou pa t rekonèt li pou w ap ba l manti. Si w pa gen yon bagay, ou pral di moun nan jis pou w ka fè moun nan renmen w, epi ou pral di moun nan ke men sa m genyen, men sa m genyen, mwen gen kay, mwen gen machin, mwen gen yon pakèt lajan ki pou fè moun nan renmen w, mete moun nan alèz, pa bay moun nan manti, paske lè ou kòmanse avèk moun nan, moun nan kòmanse konnen w kounye a, l ap konnen tout bagay de ou menm, pa bay manti nan yon relasyon. Dezyèm bagay pou pa fè nan yon relasyon ou fenk kòmanse, se pa esplike moun ki jan de moun ou ye, kite moun nan konnen ki moun ou ye, paske depi ou fenk rankontre ak moun nan li pap konnen, men depi nou fin antre nan relasyon an, moun nan pral konnen w plis, nou pral nan pale plis, moun nan ap konnen de ou, l ap konnen ki jan de moun ki nan men l ak ki moun ki pa nan men l, kite moun nan konnen pou tèt li. Twazyèm bagay pou pa fè nan yon relasyon ou fenk fè, se pa kouri avèk relasyon ou fenk kòmanse. Pa kouri, pran ti tan pou di moun sa, pran ti tan pou paran konnen, paske gen relasyon ou kouri antre ladan l, demen si Dye vle, w ap mache di moun, w ap wont, paske e pa tout moun ki vini pou rete pou yon ti tan. Katriyèm bagay pou w pa janm fè nan yon relasyon, e gen siy ki ka montre w ke pou w pa kontinye, pou w pa rive lwen, pou w pa pèdi tan, paske tout tan ou pèdi, ou p ap janm jwenn yo ankò. Men pandan w nan relasyon an, gen de siy ou jwenn, menm lè w te renmen moun nan, ou oblije kite sa, paske pi devan, li ka pi tris. Senkyèm bagay pou w pa fè nan yon relasyon, pa pale de moun nan, de ex ou. Bagay sa rete pèsonèl a ou menm. Bagay ou avèk ex ou te genyen, moun sa pa bezwen konnen l, sa rete pèsonèl. Sizyèm bagay, ou pa dwe fè nan yon relasyon ou fenk kòmanse, se pa doute. Paske depi ou nan yon relasyon w ap doute, w ap gen anpil pwoblèm e relasyon sa p ap mache. Tanke li avanse, l ap fè bak e nou ka vire len kite lòt, nou pa kontinye, paske depi w ap doute, sa vin fè w pa konn ki gason k nan men w, ou pa konn ki fi k nan men w, w ap doute. Bat pou konnen moun ki nan men w lan pou sispann doute, pou fè yon bon relasyon avèk moun ou avèk li a, paske tout tan w ap doute, se tout tan w ap gen pwoblèm nan relasyon ou fenk kòmanse. Mèsi pou tout moun ki pral gade videyo a. Mwen di nou mèsi. Abòne avèk chanèl la, like chak fwa mwen met yon videyo, w ap kapab wè l. Mwen di nou mèsi. E si w bezwen yon bagay ou ta renmen mwen pale nan chanèl YouTube mwen an, text mwen, kite mesaj pou mwen, epi m ap sèvi w. Mèsi, bye bye.